Bondye beni nou. So, gen moun ki menm rele telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, "I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose." Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Medam e mesye, bonjou, bonswa, ou branche Mesak Nouvèl ki se chanèl enfòmasyon san fos kote a. Jodi a nou pote gwo enfòmasyon tou, gwo bout tonton nouvèl sou lanmò Sè Rose. Sè Rose ke nou konnen ki te mouri, ki te jou ki te 7 dawout 2020 an, antèman sa ki te reyalize jodi a nan lakou Orlando, Florida, ki se samdi 29 out 2020. Sa k pase nan antèman sa, anpil pawòl pale, anpil zen pete. Pastè Jòj vin nan antèman avèk tout sekirite li, tout moun sezi, tout anpil bagay pase. Mezanmi, pitit Sè Rose yo, Sè Rose ki gen 3 pitit fi e on gason, salanbe kretyen ki nan sal la, yo sakaje nanm yo. Sa k pase se ke timoun yo repwoche kretyen ki ap ekri yo sou Facebook maten, midi, swa, k ap mete nan bòl yo, k ap joure yo. Ebyen sa nou pral vin avèk tout pou rete chita pran ti chèz ba w. E sa ki pase ankò nan antèman, zen pete, timoun yo fè sekirite flanke moun ki te nan antèman an deyò, paske moun yo te vyolan avèk pawòl ki nan bouch yo, yo te konpòte yo endesan, jan ke yo t ap pale, jan ke y ap reponn nan sal la, feedback ke yo bay timoun yo pa t joli, li pa t joli e gwo zen pete. Nou pral wè sa avè w, nou pral, n ap fè w konnen w sou chanèl ki rele Mesak Nouvèl, ou ka kontinye ede nou avanse, abòne avèk chanèl sa a, e kibò w ka ale pou abòne, w ap wè anba ekri Mesak Nouvèl, epi w ap wè yon ti bagay ekri an wouj ki ekri subscribe oubyen abòne, li selon nan ki peyi ke w ye a, w ap peze sou ti bouton sa a epi w ap mete l sou pèsonalize, tout, lè sa w ap ka resevwa tout nouvèl sou peyi Dayiti. E jan nou t ap di w la la, nou rive, nou rive, nou rive, antèman Sè Rose, Sè Rose âgée de 40 lane, ki te fèt an ane 1979, e la a, nou, ki te gen 40 an, ki te pral gen 41 an nan jou à venir yo. Enben, sa ki pase, se ke antèman sa a reyalize jodi a, apre nou konnen ke se te yon GoFundMe ki te fèt, paske moun yo t ap mande lajan pou yo fè antèman Sè Rose la, ebyen sa te fèt byen, sa te reyalize, epi te gen anpil moun la nan antèman an, te gen anpil moun, e konsa tou te gen anpil pawòl ki pale. Mezanmi, nou gen pitit gason Sè Rose la ki gen 17 an, ki pral gen 18 an nan mwa k ap vini an la, li vrèman, li di ke li vrèman desi, li desi, li desi de jan kretyen yo konpòte yo antanke kretyen, gon jan pou nou ye mezanmi. Nou pa ka nèk rete san nou, jan timoun yo pale, se ke nou tande voice ke Sè Rose t ap di ke mari l te pa byen konpòte l, tout bagay sa yo, men tou, gen anpil pawòl ki genlè pa pale, timoun yo fè konnen ke se yo ki t ap viv a manman yo, gen anpil bagay. E anpil pawòl pale, men se an anglè yo ye, e mwen pral fè tout efò m pou mwen translate pou nou, paske timoun yo se anglè yo pale, se youn ki pale kreyòl ladan l, men sa ki pi tris nan videyo a, moun yo nan yon antèman antanke kretyen yo pa ka konpòte yo byen, y ap fè bri, y ap pale anpil, se gen sekirite, timoun yo oblije mande sekirite pou yo flanke moun yo deyò nan legliz la. Imajine w nan yon legliz antanke kretyen ou vini epi se pwoblèm w ap bay, kòman sa se fè? Se pwoblèm w ap bay, ou pa ka fè l konsa. Gon jan pou konpòte w. Gon jan pou konpòte w. Antanke kretyen, ou konnen yon moun ki mouri, ou konnen moun nan gen 4 pitit avèk yon mari. M konnen nou tande bagay e daprè sa nou tande se ke se mari a ki ta lakoz li mouri, men gen de bagay petèt ke nou pa tande. Paske depi se yon bagay ki rive, fòk toujou tande de moun. Se sa fè menm nan relasyon w ye a yon moun, yon zen pete, yon bagay pete, fòk ou tande de moun yo dabò. Timoun yo vrèman pale an favè papa yo, timoun yo pale an favè papa yo, men yo di manman gentan ale, se papa yo rete. De tout fason, se papa ke yo rete, nou pa ka lage l jan nou vle mezanmi. Nou pa ka fè bagay la konsa, se fòk nou tande, fòk nou tande, fòk nou sipòte timoun yo. Nou pa ka nèk rete pou n ap di timoun yo pil vye mo. Nou a gen moun ki arive menm di timoun yo se pou. zonbi manman yo vin kase kou yo. Kòman sa se fè? Nou pa ka lage l konsa mezanmi. Fòk nou chanje tanperaman sa. Antanke kretyen gon jan pou ye. Gon jan pou ye. Gon jan pou ye. Ebyen de tout fason mwen remèsye w paske si w ap swiv nou toujou la, nou pral ba w gade nan videyo a a chak moman ke gon nouvo bagay nou pral kite w konnen. An premye lye nou pral ba w kote jèn gason Sè Rose la ki pral pale ki gen 17 an e li di li vrèman vrèman desi e nou pral ba w koute epi n ap fè efò pou n tradwi tout bagay pou ou. Mèsi. Kounye a, nan yon nòt serye, mwen vrèman vrèman desi de kominote ayisyèn nan. 7 out manman m mouri. 8 out, nouvèl la pran Facebook. Nouvèl la pran WhatsApp, li pran Ayiti, li pran tout Amerik. Kwè l ou pa, rès nou menm ki la, rès fanmi an, nou resevwa plis trayisman, plis move nouvèl, plis vye pawòl pase moun ki ap priye avèk nou, pase moun k ap di kondoleyans. Mwen sonje pandan m te sou Facebook, epi pandan moun ap di vye pawòl sou non papa m, epi men m ap di poukisa, poukisa? Ou konn sa k pi funny an? Pati ki fè m ri a. Moun sa yo se pa moun ki jis regilye ayisyen. Moun se moun ki kretyen. Se pa jis yon moun ki yon moun, se kretyen yo ye. But eskize sa m pral di a, mwen ap sonje youn nan kòmantè sa yo. Moun nan di, Mwen swete ke Jòj al nan lanfè, e mwen swete ke lè l rive nan lanfè a pou tèt li frape nan yon wòch epi pou tèt li ouvè an de. Epi kounye a, lè m fin wè sa, mwen klike sou paj moun nan, epi mwen desann. Kisa m wè? Mwen wè yon vèsè, yon vèsè Bib. Èske w konn kijan w vrèman ipokrit? Pou tout moun ki ap poste sa, pastè ki pastè, atis, moun k ap fake vye pawòl de manman m, de papa m, sa k fè w kwè nan sa k ap di a? Sa se fanmi pa nou. L ap gen 21 an an desanm. M ap gen 18 an lòt mwa. Tracy fenk gen 17 an. L ap gen 16 an an septanm. Kounye a, avèk tout konesans sa a, èske w kwè nou t ap jis kanpe bò kot yon moun ki t ap abize manman nou? Èske w kwè sa? Èske w kwè si papa nou t ap abize manman nou, nou t ap kanpe kote l? M ap di nou sa kounye a, papa m fè anpil, anpil, anpil pou mwen. Epi m pa ka kanpe pou m kite nou kraze papa m konsa, se papa m li ye. Manman m gentan ale, se sèl papa m ki m rete, ki nou rete. But, nan yon nòt ke nou ka di, pou tout moun ki sou entènèt la, tout moun ki priye pito ke yo trayi nou, nou di ke nou renmen nou, nou renmen nou. E nou remèsye w paske w vini la. I just want to say that we're all hurting. Kè nou fè nou mal. And we're all grieving. Can we please just Èske nou ka jis gon ti moman an pè, silvouplè? I know that you guys are M konnen ke nou gen move kòmantè ke n ap bay sou Facebook, sou entènèt la. But please, can you show that love in a different way? Silvouplè, èske nou ka montre lanmou sa nan yon lòt fason? Mèsi. Thank you. Ok, ok, ok. Nou remèsye w pou tout ti tan sa ke w te ba nou. Nou remèsye w ankò lè nou pral bay la ki dam sa ki se pitit fi sè Rose ki aje ki pral gen 21 an an desanm, li gen 20 an nan moman la e li fè konnen ke kounya la se li menm ki sou beton an, li se li ki pral ranplase manman l paske li gen 3 ti piti dèyè l pou l veye sou yo. E se li menm tou ki pral mande sekirite pou l flanke moun yo deyò paske moun yo pa vle silans nan sal la, moun yo ap fè move maledve e gwo bagay pete mezanmi, gwo bagay, gwo bagay, chita tande, chita tande. Bondye beni nou. So, gen moun ki menm rele telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose. Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Si nou te renmen manman mwen, nou chak, chak fwa yon moun rele mwen, yo ta vin lakay la. Sa w bezwen Sharon? Sa w bezwen Tracy? Sa m ka fè pou nou? Èske m ka ede nou? E konsa pou nou montre nou renmen yon moun. Pou nou moute sou Facebook 24 hours. Pou n ap joure, nou joure, nou joure, nou joure, nou joure. E pa konsa ou montre yon moun ou renmen. Si manman m te la, èske nou konnen manman m t ap renmen sa n ap fè a? No! E pa konsa nou montre nou renmen moun. Gon yon dam ki menm text mwen, li di m, I hope your mom's spirit haunt you. Kòman pou m santi m granmaten m leve, m poko menm bwose dan m, pou m ouvè telefòn mwen pou yon dam di m sa. Mwen menm ki pi gran pitit li a, mwen se yon dezyèm manman pou timoun yo kounye a. E mwen menm ki pran responsablite kounye a. Pou chak jou nou leve pou n ap joure mwen, ki kouraj nou ban m? Ki fòs nou ban m? Lè manman m mouri a, mwen wè manman m, bagay sa chire m, m p ap ka menm jan ankò. Never. Manman m se tout bagay pou mwen, everything pou mwen. Tout bagay. Pou m pèdi manman m, kounye a m santi m pou kont mwen. Lè m santi m konsa pou n ap joure m sou sa ankò, come on. Every day nou pran anba foto mwen pou n ap rele m gwo mo sa yo, li pa fè sans. Chak maten moun ap rele telefòn mwen, ap joure m, yo joure m. Sa m fè nou? Sa m fè nou? Sa m fè nou, mwen menm, Sharon Etienne? M pa fè nou anyen. Ok? Si nou renmen Sè Rose vre, pito nou joure pitit li yo, pito nou joure mari li. Uh-uh. Uh-uh. No. This is her funeral. Nou pa vin la pou nou fè dega. No. Ok? Nou renmen Sè Rose, priye pou fanmi an. Rele fanmi an. Are you guys okay? What do you guys need? What can I help you with? Okay? First, I want to say thank you everybody for coming, and thank you for the people who already gave us peace. I appreciate it so much. I remember getting news that my mom was in the hospital. I tried to stay strong. Me, Tracy, Trevor, everybody, my dad, we all prayed on the phone as soon as we heard the news. My dad, he come from work sweaty. He quickly goes to the hospital with us. He quickly went to the hospital with us, and I just... Can we put them out, please? Can we put them out? Escort them, please. So to my mother, I want to say I love you. I appreciate everything you did for me in the past, and I hope I see you in the future. And Daddy, I want to say I love you too. We all love you. And thank you everybody for coming. We love you, Mommy. See you soon. Ok, ok, ok. Jan nou wè la, se ke moun yo fini, e tout timoun yo fin pale, yo fin eksprese, yo fin di sa yo gen pou yo di, kounye a la yo prale, men zen k pral pase a la ankò, pandan yo prale, yon moun ki sou chè a pral vin parèt, li pral pale an anglè, kisa l ap di? Li di konsa, nan a chak moman, E tout bagay gon moman e tout bagay gon kote pou fè l. Lè sa l ap pale a moun yo, li di, si w konnen ou vin nan yon antèman ou pa ka fèmen bèk ou, flanke w deyò, paske ou pa ka vin bay moun pwoblèm la, nan espas sa a. Nan espas sa la, ou pa ka vin bay moun pwoblèm. Moun se nan antèman yo vini, antèman Sè Woz. Sè Woz ke nou konnen ki se yon gwo bout tonton atis. Yon gwo bout atis evanjelik. Let me just make a quick announcement. There's a time and there's a place for everything. These children are grieving the loss of their mother. Keep your personal opinion to yourself. And if you don't like it, you can get out of this church. Ebyen ok, mèsi avèk tout moun ki tap swiv enfòmasyon sa yo nou te potel pou ou se gras avèk Mesak Nouvèl. Si w renmen chanèl sa na fè w konnen e nou bay tout enfòmasyon sou Ayiti, maten, midi e swa, 7 jou sou 7. Ou ka abòne avèk nou e pou fè nou avanse pi lwen. Nou remèsye w ankò yon fwa, a byento, a byento, a byento. Bon samdi, bon dimanch, m pa konn kilè w pral tande videyo sa, mèsi anpil. Nan maten oubyen nan apremidi? Maten. Men se pa yon fanmi la ye? Tout moun la ye. Se paske m ap pran nouvèl, paske se maten m antre isi a. E n ap di bonswa a tout, bonjou, nou pa konnen nan ki peyi ou ye. Se sa k fè nou di bonswa e bonjou a tout zanmi ki fèk branche nou sou YouTube, sou Facebook, sou radyo Limyè Entènasyonal. E non pa mwen, kòm ou deja konnen, Pastè Wesny Leonette, nou live nan antèman Sè Rose Georges. N ap di tout zanmi silvouplè ou menm ki fèk branche, pa bliye depi w ka pataje l, pataje l paske te gen anpil rimè ki te fèt deja sou lanmò Sè Rose Georges. Se nou bezwen pou zanmi ki te wè rimè yo deja pou yo byen enbi, se kounya antèman an ap fèt nan Orlando, Florida. Men nan State Florida, Orlando. Pou zanmi ki potko wè Pastè Jòj, toutalè nou pral fè w wè li. Ebyen pandan Pastè Jòj t ap antre, pou zanmi ki te wè deja, Pastè Jòj antre avèk yon sekirite prive e li bay sekirite a lòd pou fouye tout moun k ap antre nan antèman an. E m pa konnen si sa fèt nan antèman ameriken deja, men mwen menm se premye fwa mwen wè yon bagay konsa, yon antèman ayisyen, ebyen gon sekirite k ap make sure ki fouye tout moun anndan. Moun sekirite a pa fouye se moun li konnen. Men apa de sa depi l pa konnen w, ebyen li fouye w. Menm ti Sony, sekirite a fouye l. Mwen menm m ap antre l fouye m. E nou pa konnen. So now, nou pral fè w viv yon cherif ki kanpe e prèske tou prè Pastè Jòj pou si ta gen yon nenpòt mouvman pou cherif la li menm li arete moun nan. M pral fè nou viv sa. Unreal. Men sekirite a, men cherif la ki kanpe egzakteman tou prè Jòj. Li bay fas li avèk Jòj. An ka ou yon moun ta plonje sou Jòj, ebyen sekirite a ap fò konn Jòj ak tout fanmi Jòjèt. E nou pa konnen pou ki rezon e pastè Jòj pran sekirite a, but nou pa konnen, nou pa konnen ki moun ki te menase l, sa nou pa konnen. Jan m te di nou talè a, m pa t konnen e si pastè Jòj t ap prezante, sa se cherif la. Li gen zam sou li e li kanpe anfas pastè Jòj. An ka ou nenpòt moun ta fè yon reyaksyon, ebyen cherif la ap tou pran w, li mete w anba kòd. Sa se yon moun ki bay pastè Jòj yon bagay, e m kwè se sanitizer yo bay pastè Jòj. E sa se gwoup fanmi an ki la. M pral eseye zoom pou nou. Sa cherif la anfas. Sekirite prive pastè Jòj nan pòt la. Men sekirite a li menm, li di l ap ret devan. Cherif la li menm, li la. Sa se cherif la. E zam li sou kote l. Bon, e n ap salye tout zanmi ki fèk branche. E se pa ri n ap fè w ri non, n ap ba w verite, n ap ba w sa ki. Ok, men cherif la la, wè. E m byen konprann gen anpil moun ki renmen m, ki apresye m lè m di yon bagay nou ri, se vre m apresye sa. Paske m ka fè nou ri maten an, men m ap ba nou verite. Wè. Sa se cherif la ki anfas pastè Jòj, ki anfas fanmi an. E se pou pastè Jòj li la. E sekirite prive a devan an, l ap fouye moun k ap antre. Bonjour à tout le monde. Kounye a yo pral kòmanse. Yo pral kòmanse. The funeral director Yo pral kòmanse. just mentioned, please, we need to respect the social distancing. Nou bezwen respekte social distance lan, distans sosyal. Si ou pa fanmi avèk yon moun, chak moun silteplè pran yon chèz epi sote yon lòt e pou jiskaske nou spread nan tout building nan. Sinon, y ap fèmen, they gonna have to shut it down. Y ap fèmen fineray la. Everybody please. Chak moun, w ap sote yon chèz, ou chita, ou jwenn yon lòt chèz. Please do that right now, because in about 5 minutes, we need to start. Nan 5 minit, nou ta renmen kòmanse. M konnen ke tout moun, nou trè konpreyansif. We need to do it and do it now, please. Pwotokòl yo, silteplè, ushers yo, y ap mande pou nou fè sa. Gen ase de plas anndan. Gen ase de plas anndan pou ke chak moun jwenn yon chèz epi eksepte fanmi an nan premyè ranje an ki kapab chita ansanm. But si w chita bò kote yon moun, please make it one chair in between each one of you. Thank you. All right. The officer just said the program will not start until you guys move. Nou bezwen respekte lalwa. Si moun nan ou de menm fanmi, ou se madanm avèk mesye, nou vle chita ansanm, it's okay, but si pa gen fanmi, please, move. Nan dènye ranje sa, nou twò kole. Get what? Get the whole thing, family? Okay. Si nou pa pran yon chèz, youn apre lòt, e polis la di, polisye a di ke nou kapab kòmanse. And we need to start and start early. Thank you for your understanding and cooperation. Thank you. N ap mande èske gwoup dòm Jubilee, èske gwoup dòm Jibile, èske nou la? If you are here, if the maestro is here, please sit us on the pulpit, please. Gwoup dòm Jibile. Yes. N ap di tout zanmi, sa se fanmi Rose Georges e k ap vizite e gade kò a pou yon dènye fwa avan yo fèmen sèkèy la. Sa se fanmi Rose Georges e k ap fè yon dènye rega. Sa se pastè Georges li menm ki la. M pa konnen moun ki bò kote l la si se yon shérif la. Sa se pastè Georges kounye a k ap gade madanm li. Sa se pastè Georges k ap gade madanm li. Li gen yon linèt nwa nan je li. Sa se pastè Georges ki bò yon ti dam, nou pa konn ti dam nan si se li ki Sharon. Se Sharon sa frè m? Nou pa konn ki moun ki Sharon, ki bal kilòt. Sa se pastè Georges k ap gade madanm li. E shérif la, shérif la la l ap swiv ki moun k ap plonje oubyen atake pastè Georges. Kòm nou di w, chak zanmi ki branche, si w ka pataje, fè sa pou nou paske gen plizyè rimè ki te kouri ki di antèman sè Rose chante deja. Ebyen men pastè Jòj, mesye pastè Jòj, gen linèt nwa nan je l, misye chita. Vwala. E sa se cherif la ki anfas pastè Jòj. Sa se cherif la ki anfas pastè Jòj. Mezanmi ki fèk branche, ebyen pastè Jòj non sèlman gon sekirite prive, yon private security, e li genyen cherif la, e cherif la ap travay pou state Florida. Sa se timoun yo k ap kriye. Sa se timoun k ap kriye pou manman yo. Sa se timoun yo k ap kriye pou manman yo. E n ap salye tout medya ki releye live sa a. N ap salye Radio Eclair. N ap salye. E kapab jwenn nou, e lè m rele ou, w ap pase kote nou pou pran yon mayikwofòn. E si nou pa la, nou p ap ka rele w yon dezyèm fwa. Egalman, n ap mande pou jiri yo kapab mete yo prè pou lè nou rele yo pou yo kapab patisipe. San vwa, kèlkeswa moun nou rele a, nou p ap ka patisipe maten an. N ap di tout zanmi silvouplè pa deplase nan live la. M konnen gen anpil nan nou ki nan travay, gen anpil nan nou ki nan aktivite. Silvouplè rete pou wè kòman tout atis yo pral pèfòme pou, bon m ka di pou fanmi an. Paske Sè Rose p ap ka tande, li p ap ka wè. So nou pral swiv atis yo k ap chante pou fanmi an. Genyen Jean René Charles ki la, nou genyen 1 Manyen, nou genyen Blòdè Chen Chen, nou gen Blòdè Max, e nou gen Fredo Mon Plaisir ki ap viv nan Orlando. Se yon atis ki konn chante sou menm stage avèk la sè Rose Georges nan Orlando. So sa yo se moun yo ki la, ki fè social distance. E deja nou pa konn konbyen moun ki gen deyò a, paske yo te di se 200 moun sèlman ki ka rantre nan legliz la, e se fason pou legliz la pa gen pwoblèm avèk leta. Mezanmi, n ap eskize mwen si m pa ka li comment yo, paske m p ap ka fokis nan sa n ap ekri yo. Men m pwomèt nou aprè antèman an, n ap gen chans pou nou li kèlke mesaj ou voye pou nou. Nou espere moun yo, nou ka konprann sitiyasyon an, men fè yon efò pou nou kapab kontwole atmosfè a paske nou pa kòmanse. Genyen Tripotay Lakay ki deja la. Nou pa ta vle sa fèt, nou menm nou dwe kòkore nan sans sa. Oh, misye bwè. Sa se pou moun ki fèk monte live la, m ap fè nou wè vizaj Sè Rose Georges. Mezanmi ki fèk monte nan live la, m ap fè nou wè vizaj Sè Rose Georges. Mezanmi ki fèk monte nan live la. Ou konprann? Mwen, mwen non. Sa se atis yo, nou gen sè la Kensia Delcin, e frè Jean-Marc Moreau, k ap salye, k ap salye fanmi an. E sa se frè Jean-Marc Moreau, atis yo. Avan yo kòmanse, nou gen pastè Laurent, e se li menm ki pral preche. E se li menm ki va fè tout le nécessaire. E ap salye fanmi an. Atansyon, atansyon, be careful. Quelle assurance, je suis en paix. Quelle assurance, je suis en paix. La paix de Jésus. Amen. La paix de Jésus. comme la fleur des champs. L'herbe sèche, la fleur tombe, mais la parole de notre Dieu, frères et sœurs bien-aimés, demeure éternellement. Et maintenant, nous allons céder la place ou le micro au révérend pasteur Saint-Fleur. C'est lui qui va nous conduire ce matin dans la prière, par la grâce de Dieu. Pasteur Saint-Fleur dans la prière. Koube nos fronts, frères et sœurs bien-aimés. E se dènye, tout sa k ap fèt la, se dènye. Sèvis la fini deja, seremoni an fini deja. Se sèlman 10 minit sèlman n ap pase la, pas plus que ça. On y va avec Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom de gloire, à cause de bonté, à cause de fidélité. Que nous te merci pour la vie, pour le mouvement, pour la respiration de nos lèvres. Nous te merci, Seigneur, pour la vie de Sœur Rose, qui est un bel exemple pour l'évangile, péché en paix, de la réconciliation, le pardon, le Seigneur, et de pour marcher sur ses brisés. Et Père, dans le nom de Jésus, que vous avez béni, fanmi nan, béni chak moun ki la, an patikilye moun ki soti New York, Boston, Haïti, e West Palm Beach, Fort Lauderdale, nou di w konble yo, yo k ap tounen lakay yo, pou pwoteje yo, pou gade yo. E Pè, nou menm k ap viv la tou, ede nou pou nou prepare letènite nou. Paske nou pa kapab prepare letènite. Nan letènite, fò nou di w ke le souffle de vie a, pa kite pèsonn soti la, se ke pa pran rezolisyon pou yo aksepte w kòm Seyè Sovè lavi yo. Seyè, nou priye w avèk asirans ke ou pral dirije nou. O non de Jezi ke nou priye w. Alléluia. Alléluia. Nous allons procéder, bien-aimés, à la lecture de la parole de ce matin qui sera faite par sœur Soyaya. Mais juste avant, mais juste avant, juste avant, fredonnons ensemble et ces bonnes paroles ce matin pour la sœur Rose Étienne Georges, les paroles que nous trouvons au numéro 103 français du recueil des chants d'espérance. Lorsque devant l'agneau, Amen, s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms et des coupables absous, etc., etc., etc. Lorsque devant l'agneau s'ouvrira le grand livre où sont inscrits les noms des coupables absous. Dans le ciel pour jamais, nous aurons, nous aurons, nous aurons la vie. Sous le regard, sous le regard de Dieu, le repos, aïe, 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 le repos Criez, criez, serrez-vous. Èske w ap nan randevou sa a? Est-ce que vous serez avec nous? Sere, sere, sere. Amen. Amen. Merci, merci. Maintenant, la place à sœur Soya dans la lecture de la parole de ce matin, à la gloire de Dieu. Lecture du livre Job, Job chapitre 1er, les versets 20 au 22. Alors Job se leva, déchira son manteau et se sera la tête, pardon, et se rasa la tête, puis se jeta par terre et se prosterna. Et dit, je suis sorti du sein de ma mère, nu, et je retournerai dans le sein de la terre. L'Éternel a donné et l'Éternel a ôté. Yes. Que le nom de l'Éternel soit béni. Gloire à Dieu. En tout cela, Job ne pécha point et n'attribua rien d'injuste à Dieu. Parole du Seigneur. Amen. Gloire à Dieu. Non sèlman gen 2 minit ankò, ou pwobableman 3 minit sèlman pou m pase avèk ou, men jis avan, m ta renmen soulve cette petite question ce matin, ansanm avèk nou tout ki la, à la gloire de Dieu. Pèmèt mwen pou m òganize m, pou m kapab soulve kesyon sa a avèk nou maten an, aprè ke nou te fin tande le pasteur Laurent ce matin, qui a partagé la parole avec vie et force. E alò, kounye a, nou rive nan dènye randevou an, nou rive nan dènye moman an, e nou vle soulve kesyon sa a ansanm avèk ou maten an, la gloire de Dieu. Se kesyon sa a m pral soulve kounye a. E kesyon nou pral soulve maten an, M swete ke tout moun resevwa m, ke tout moun tande vwa m. Donk, se vre m pa gen mikwo, se vre m pa gen son, men m ap fè le meilleur de moi-même pou ke vwa m kapab travèse asanble a maten. La petite question de ce matin, ouvri zòrèy w pou tande l. Yo kritike nou, nou menm Ayisyen, kòm moun ki emosyonèl. Nou di amèn san nou pa konprann poukisa nou di amèn. Nou di amèn pafwa lè nou pa transande. Se sa k fè maten an, pandan se kèlke bòn minit, m ta renmen w tande kesyon sa a. Kesyon sa a, nou tire l dans le psaume 8, les versets 1 à 6. Qu'est-ce que l'homme? Pou sûr, pou sûr. Men kesyon an, men kesyon an, men kesyon an. Pou sûr. Nou fini wi. Paske seremoni an te gentan fini deja wi. Pa gen grann choz ankò non. Men m vle w reflechi pou yon dezyèm fwa maten an, qu'est-ce que l'homme? Pousyè! A, m pa gen moun avè m non. Qu'est-ce que l'homme? Pousyè! M santi pandan 2 minit ki nan men m la, pou m di w ke qui que vous soyez, Intellectuel ou illettré, grimèl ou blak, riche ou pauvre, qu'est-ce que l'homme? Pousyè! Pousyè! Se sè a m pa konn ki moun avè m non la. M ap obsève maten la. Malgre jan m kanpe a la, Malgre jan m fen la, malgre jan m prèske abiye ton sou ton, se sa l ye. Pousyè, pousyè nou ye. Pousyè. Si w dakò avè m, si w aksepte levanjil sa maten an, fòk ta mande w stop. Stop. Sispann frape lestomak. Amen. Amen. M santi yon lòt onk monte nan tèt mwen pou m di w, sispann di ke w pa kamarad mwen. Oh, mwen menm m te fè kolèj isit. Oh, mwen menm m te fè high school isit. Qu'est-ce que l'homme? La bonne réponse, frères et sœurs bien-aimés, ça a déjà fait couler beaucoup d'encre, tant par les philosophes, tant que par les spécialistes, pour répondre à cette petite question. Kisa lòm nan ye menm? Pou l ap pale fò, pou l ap pale fò konsa. C'est le psaume 103, les versets 15 et 16, ki bay repons lan. Tande kisa l di nan repons lan. Li konpare lòm menm jan avèk yon flè. Ki le maten, se pa ti bèl flè a bèl. Men inè, dezè, twazè, katrè, sèt menm flè. Lè w pase kote l, ou pa ka rekonèt li. Mèsi, mèsi. Vwala, thank you my brother, thank you. Ke Bondye m nan beni w. Beni. Ou wè jan sa bèl? E si m poze w kesyon, kisa k fè l bèl konsa? Paske l pa ko pran solèy. E kou l pran solèy, franse a di l ap vin fane. E maten an m vle nou chak ki la, m ap fèmen pou ke nou tout reflechi a demen nou. Piske m pa anyen, si se nan segonn sa, pou ne pa di si se nan minit sa, m ta tonbe. Jan pastè Laurent sot pwononse l anba pwisans Sentespri a, ki kote Vous et moi, nous allons passer notre éternité nous. Amen. Hein? Pastè Saint-Fleur, kisa lòm nan ye la? Lòm pa anyen. Letènite, ou pa kapab prepare letènite dan letènite. Se pandan ke w gen le souffle de vie, ou kapab prepare letènite. Letènite kòman kòmanse? Kòmanse pa aksepte Jezikri kòm Seyè Sovè. Labib di nou tout nou peche. Et nous privés de la gloire de Dieu. Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don grâce de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Si ou ka fè lapè avèk Bondye, pou ou ka prepare letènite, fò non ekri dans le livre de vie de l'agneau. Paske nan Apocalypse 20, verset 15, il est écrit, Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu et de soufre. Le pasteur Jean Théagène, le président de la Ligue de conseil avec les pasteurs, remèsye tout moun ki fè le déplacement de New York, de Boston, un peu partout, pou vin rann yon dènye omaj à la sœur Rose. E pastè Théagène, nou mete disponib fanmi nan. Kondoleyans, se prezidan de la Ligue des pasteurs ki di nou kondoleyans. Mèsi pastè Saint-Fleur. Ou pèmèt mwen fè konklizyon an konsa? Se fini m fini, dayè m pran twòp tan. E seremoni an te dwe fini deja. Isit la se 6 minit ou 5 minit sèlman pou n pase. Pa plis ke sa. E bagay la gentan fini deja. Pa gen anyen ankò pèsonn ka fè pou sè Rose la. anyen, absoliman anyen. Kovi de flè la, sa pa itil de anyen. Ou wè tout pawòl m ap pale la yo, se pa pou sè Rose m ap pale, se pou ou m ap pale. Qu'est-ce que l'homme? Meni, konesans nou la a. Lajan nou gen nan bank, li la a. Relasyon nou, li la a. Tout sa nou posede jodi samdi 29 dawout 2020 an, li la a. Fè yon lòt refleksyon. Gad kijan w ap viv avèk zanmi ki bò kote w la. Gad kijan w ap viv avèk pwochen ki bò kote w la. Gad kouman w ap viv avèk vye madanm sa a Bondye mete bò kote w la. Gad kijan w ap viv avèk vye mesye sa a ke Bondye fè w kado a. Qu'est-ce que l'homme? Pousyè. L'homme n'est que poussière. E se avèk pawòl sa yo n ap al desann sèkèy la kounye a nan plas li, à la gloire de Dieu. Si tout est prêt, n ap aranje pou n fè sa à la gloire de Dieu. Alelouya. As we commit this physical body back to the earth, earth to earth, ashes to ashes, and we all say, Dust to dust. Kindly now we say, thy Father, in thy gracious keeping, leave we now thy loved one sleeping. Twilight has drawn the curtain and pinned it with the stars. Just remember you're not alone, no matter where you are. Jesus is always near you, giving a helping hand. Take this and follow, and these things you will understand. Hallelujah. The members of this bereaved family and the staff of Paxvilla USA Funeral Home would just like to thank each and every one of you for leaving your various walks of life to come out and be with this family when they needed you the most. This family also extends a deep appreciation to their many friends and neighbors for your acts of kindness, cards, flowers, and most of all, your prayers. Please note that your acts of kindness will be cherished and forever remembered. Amen. Non, n pral desann sèkèy la. Nòmalman, n ta dwe desann li avèk pwanye de pousyè ki nan men m la maten an, men m ap pwononse pawòl yo sèlman. E kounye a, m va mande a chak moun ki santi yon chalè anndan yo, epi yo pral depoze yon flè. E se avèk flè a n ap di dènye orevwa maten an avèk Sè Rose Etienne Georges, à la gloire de Dieu. Bib la di ke nou se pousyè. E n ap retounen nan pousyè la. Li di de pousyè ak pousyè, de sann avèk sann, e de lafim ak lafim. Ke kounye a, manm fanmi an ki gen yon branch de flè nan men yo e ke les responsables de Pax Villa ap fè sa pou nou, travèse yon branch de flè dabò avèk manm fanmi an, epi y ap depoze l sou sèkèy la. Wè. Donk, m t ap anonse ke se manm fanmi an dabò k ap genyen yon branch de flè k ap vin depoze l, paske sa se dènye mo a e yo pral di la. M di flè, atansyon, atansyon, m di flè. Si ou menm ou santi gon lòt bagay ki chè, a, atansyon, si w santi gon lòt bagay ki ta pi chè ke e branch de flè sa k nan men m nan, ou mèt tou lage l. Si w gon bagay ou santi ki chè, se sa w ka di. Se pou sa w ka manifeste jwa w la maten an ak Sè Rose Etienne Georges ou ka fè. Men dabò, n ap kòmanse avèk les branches de fleurs, avèk les membres de la famille. Silvouplè, nou pral fè sa avèk lòd e disiplin. Nou p ap pase pa anba chèn nan, nou p ap fè dezòd sa. N ap fè l one by one, pou nou ka respekte fanmi lan. Silvouplè. Ok? Mèsi byen pou konpreyansyon nou. Please, we are gonna do this in order. Okay, please do not go under the chain. We're gonna come back one by one, but we're gonna allow the family to do it first. Pa pase anba chèn nan. Ok, n ap N ap fè wonn nan. Epi n ap pase vin devan, vin depoze flè. San n pa bezwen pase anba chèn nan pou n pa fè dezòd. Silvouplè. Ok, la famille avant. N ap resevwa fanmi an kounye a. K ap vin depoze, sa e dènye mo a. E dènye mo. Di yon pawòl nan kè w. Pandan w ap depoze bagay sa, di yon grenn mo nan kè w. Pa bezwen konnen. Asistans la pa bezwen konnen. Yes. Pandan w ap depoze flè, epi di yon grenn pawòl. Di yon grenn pawòl. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Se manm fanmi an dabò. Se manm fanmi an dabò k ap fè sa. E y ap fin depoze, y ap deplase pou k ap fè plas. Sè Marie Carmen. Sè Marie Carmen, m al nan machin nan, m al prepare pou m deplase. Se dènye adye a ke n ap fè. N ap kòmanse. nou pran moun ki nan liy dèyè do liy nan. N ap kòmanse avèk moun ki la, medya yo dabò. Donk answit, n ap pran asistans lan. N ap kòmanse avèk medya yo ki la, silvouplè. N ap depoze flè yo. Silvouplè, moun k ap filme yo, si nou pa step back, travayè yo p ap vini pou desann li. Paske nou gen yon distans pou nou bay pou ka vini pou fè pati pa yo an. Chak moun ki fin depoze fon ti deplase pou kapab al debleye devan. Debleye. Lè n fin depoze, silvouplè, retounen dèyè chèn nan paske travayè yo p ap kòmanse jiskaske nou ba yo distans ke yo bezwen an. Somebody lost their ring. Somebody lost their ring, please let me know. I found a ring. N ap kòmanse avèk asistans la. Please step back. If you're done putting your flowers, please go back to your car or step all the way back. Lè lavi mwen va fini e mwen janbe rivyè a. Lè mwen wè briye yon maten gloriye, ma va konnen Redanmtè mwen, lè ma rive nan syèl la. E sove li va pou mwen yon mèvèy. Wi, ma va wè li, ma va wè li, ma konnen li, lè m ap kanpe bò kote Jezi Kri. Ma va wè li, ma konnen li, a ma Pataje, pataje, ede nou pataje. Nou bezwen plis moun wè. Les partisans et les sympathisants, les membres de la famille, les parents ki vle depoze yon jèb de flè aswè a maten an. Donk pou Sè Rose Etienne Georges. N ap kontinye resevwa les partisans et les sympathisants, les membres de la famille ou les membres des parents ki ta vle depoze yon dènye flè, yon dènyè flè. Sèvant la maten an. Gloire de Dieu. Gloire à Dieu. C'est bien, c'est bien. Sa fèt byen. M apresye jan nou fè l. Sa vrèman fèt byen. L fèt byen, li fèt byen. Yes. Please, everybody go behind the chains. Ann fè sa, ann kontinye fè l pou n kapab fini. Sa ka fèt. Step back, fò nou step back. M live kounye a, m ap rele w back lè m fini. N ap kontinye fè sa paske nou bezwen fèmen ak seremoni an. M live, m ap rele w back. Se lè mo de benediksyon pou n fèmen. Paske pral gen lapli. Si tout moun fin depoze flè, e nou vle ke tout moun ki te la, ki te dispoze depoze yon branch de flè pou Sè Rose maten ke yo fè l. Paske se lè mo de benediksyon ke nou pral pwononse la kounye a. Se mo de benediksyon ke nou pral pwononse kounye a. Gloire à Dieu. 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 N ap pwononse les mots de bénédiction maten, men jis avan les mots de bénédiction, bon, pran le tan, au nom de la famille Georges, que ce soit ici et en Haïti, n ap remèsye tout byenneme ki soti de lwen kou de prè, ki te deplase maten an pou rann seremoni sa a, sa l ye la maten an. Nou remèsye nou tout, ke Bondye kontinye akonpaye nou. Ban m prese di w, jodi a, se men sòl, men e so. Fanmi Jòj, ki sè, avan m rive lakay mwen la a, aprèmidi a, si demen sou m ap vin nan fanmi nan men nou. Pa gen anyen ki endike sa. An nou resevwa lè benediksyon pou n kapab tèmine. Si pa gon dènye moun ki gon dènye bagay pou di. Que le Dieu de paix, que le Dieu de grâce, que le Dieu de toute consolation soit et demeure sur la famille. Pasteur Georges, non seulement pour ce midi, mais pour le temps et pour toute l'éternité. Paix avec le monde. Bondye beni nou. Again, mèsi pastè. Ankò, nou mande pou tout moun step back, yo p ap lower it until nou step back, silvouplè. We ready. They have to move back. If they don't move, they will not move. They need to move. E pou tout moun deplase, Sè Rose pral desann, so n ap fè yon ti bak. Pa bliye pataje, pataje, pataje. Nou bezwen plis moun pou wè sa. Ou menm ki poko ap swiv, abòne. Bondye beni nou, nou pral chante yon chan ki nan albòm Pap Fè Bak Mwen an, twazyèm oubyen katriyèm nimewo ki nan chan Pap Fè Bak Kore m anpil la. J'étais perdu sur le chemin, loin de la bergerie, Descends doucement pour me conduire à la vie. Jésus, Jésus, pour trésor de mon cœur. Jésus, Jésus, ton fais mon bonheur. Je veux te suivre où tu voudras, soutenu par ton bras. Quand viendra le jour de la mort, tu me conduiras. Jésus naquit dans une étable de Rachel de Joseph, versa son sang pour les coupables, pour sauver tous les humains. Victorieux de la torse, il sortit du tombeau. Il est assis auprès du Père. Il va revenir bientôt. Jésus, Jésus, tout trésor de mon cœur. Jésus, Jésus, toi seul fais mon bonheur. Je veux te suivre. Soutenu par ton bras, quand viendra le jour de la mort, tu me conduiras au Jésus la rose de Saron, Jésus le lys de la vallée, Jésus le Dieu précieux don, Jésus l'éternel rocher, il est ma portion pour toujours. Il fait tout mon Il me satisfait de jour en jour. Il me satisfait de jour en jour. Il me satisfait de jour en jour. En lui seul, en lui seul, en lui seul, en lui seul, ma victoire. Jésus, Jésus, tout trésor de mon cœur. Jésus, Jésus, toi seul fais mon bonheur. Je veux te suivre où tu voudras. Amen, chéri. Quand viendra le jour de la Again, we want to say thank you. Au nom de Paxvilla USA, nou vle di mèsi a tout moun ki te patisipe nan antèman Sè Jòj e ke nou vle di nou welcome to Paxville. Actually, it belongs to Pax Villa. So we're here to serve you and the community. May God continue to bless you and keep you is our sincere prayer. Good night. You may return to your car. Yon dènye gade, tout moun, avan nou ale. Mèsi pou gade, w ap konn jòj. Pataje paj la, abòne paj la, gen plis ki gen pou vini. E dosye yo dèyè. N ap retounen ankò.